Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Moyer, m se yon jèn fotograf. Jodi a m vin avèk 5 erè ou pa sipoze fè sou WhatsApp ou paske yo ka anpeche w fè vant e konsa ke w ap gen mwens vizibilite. So n ap pran yon ti poz, ret branche pou w ka toujou gade videyo sa yo kote ke n ap aprann ou kijan pou fè kòb, kijan pou aprann jere WhatsApp ou paske se yon videyo nou pral fè sou WhatsApp menm jan avèk ansyen videyo nou te genyen an. N ap tounen, n ap pran yon ti poz. Mèsi paske w toujou rete gade videyo sa a kote ke m pral aprann ou 5 erè ou pa sipoze fè sou WhatsApp ou paske erè sa yo vrèman fatal. Sa vle di ke ou menm si w fè yo, y ap ba w anpil pwoblèm. Premye erè a ki se pa chwazi moun ki pou gad stati w. E premye plan ki genyen nan erè sa yo, kòmsi ke lè w se yon antreprenè, ou pa sipoze kòmsi chwazi moun pou ap seleksyone kiyès ki pou gad stati w. Lè konsa, w ap gen mwens vant, moun p ap ka gad stati w. Sa vle di ke ou ka gen yon moun ki bezwen konn ki travay ou fè, epi nan seleksyone moun k ap gad stati w, lè w bezwen kòmsi bagay enpòtan, moun pa ka wè kòmsi kisa w ap vann. Sa vle di ke m konseye w pa kite kòmsi pou ap seleksyone moun ki pou gad stati w. Sa vle di ke pa seleksyone moun. Toujou kite tout moun wè stati w. Gon lòt bonis ankò ke m ap ba ou nan menm plan sa tou, ki se lè moun nan ekri w san w pa bezwen konn non l, tou anrejistre non l. Sa vle di ke l tou otomatik. Aprè w fin ekri moun nan, ou fin fè echanj avè l, aprè w a mande l kijan l rele. Men lè konsa, depi moun nan ekri w, tou seleksyone l. Sa vle di ke se yon bon avantaj li ye, lè kòmsi ke ou pa nan kite kòmsi seleksyone moun k ap gad stati w. Se yon konsèy, toujou kenbe l. Nou pati pou dezyèm pwen an, kote ke m ap konseye nou pa fè lis broadcast pou kounya. Paske li pa gon avantaj ladan l, paske lè w fenk ap kòmanse antrepriz ou. Paske moun nan gen dwa jwenn 250 moun nan yon lis broadcast, sa vle di ou gen aksè menm ke w ka fè nenpòt 4 ou 5 lis broadcast. Sa depann de moun ou gen nan kontak ou. Sa vle di ke evite fè lis broadcast yo, paske lè w pede pataje, moun nan p ap menm pran san l pou l li kontni an, li sèlman efase l. Sa vle di ke se yon pwoblèm li ye. Lè konsa, w ap pèdi kliyantèl e w ap pèdi konfyans moun. Sa vle di ke pa pede fè lis san kòmsi ke san konsantman moun nan. Sa vle di ke ou pa janm di moun nan sa menm epi ou ba ou lage l. So, se yon konsèy li ye, fòk nou sonje fè sa. Twazyèm pwen an, ki se pa mete moun nan gwoup san konsantman l. Sa vle di ke moun nan, ou konn annik fè yon gwoup la, ou fè yon gwoup biznis epi ba ou mete yon moun nan gwoup la. E moun nan tou soti pou kò l, san l pa menm mande w anyen. Paske ou annik mete l san konsantman l. Sa vle di ke pa mete moun nan gwoup san konsantman l. Ok, nou pati pou katriyèm pwen an ki se yon pwen ki vrèman enpòtan, paske se yon pwen kòmsi ke mwen menm m renmen l anpil. De nos jours, gen ti jèn, gen kòmsi, gen moun serye tou m wè k ap vann, kòmsi ki se antreprenè, yo rete, yo make jodi jedi. Sa vle di ke chak jedi ou wè moun nan pran stati l, se lage pòno ladan l, lage foto kòmsi ke ki ap deranje kominote a. Lè konsa ke l vrèman pa enpòtan paske gen timoun ki konn manyen telefòn paran yo. Lè konsa ke lè timoun nan al nan stati w, l ap gade pòno, l ap gade kòmsi ke sèn ki pa pou timoun, panstan ke moun sa konnen w se yon antreprenè. Lè konsa ke moun ap mete w sou silans, e lè konsa w ap vann yon bagay pwodui ke l ka menm bezwen, li pa menm wè l paske depi w sou silans ke moun nan pa ka wè stati w. Lè konsa w ap pèdi kliyantèl. Sa vle di ke evite erè sa yo. Mèsi paske w rive nan fen videyo a, paske m wè w rete ap gad videyo a toujou. Sa vle di ke w vle konnen senkyèm erè ke w pa sipoze fè sou WhatsApp. Toujou fè yon fason pou rete nan lin ou ye a. Pou kòmsi jere antrepriz ou. Tout sa w ap fè, fè l byen, fè l dwat. Konsa, gen erè kòmsi ki fatal w ap evite e gen moun k ap toujou gen konfyans nan ou. Telefòn, kòmsi moun nan kòmsi ka gen telefòn li, pitit li nan kay lan, konnen ke lè l pase sou stati w, sa ap gen pwoblèm, se bagay biznis l ap wè ki gen rapò a biznis ou. Sa vle di ke erè sa fatal sa yo, pa fè yo. Sa vle di ke mèsi, m ap di w, paske w te gade kòm videyo a nan kòmansman jis nan fen, toujou konekte avè nou. Sonje abone, sonje kite yon kòmantè, sonje kite yon like, paske pou ka fè n al pi lwen. Mèsi, a la pwochèn pou yon pwochen videyo.